God have mercy upon us. Hey! Gad on ti mawozo, m pa di w konsa m pa renmen avèk li Jèlvèt. M pa di w m pa renmen ak ti kokorat, ki sa w ap fè m la a? Mwen menm m pa janm fonksyone ak ti mawozo pye blanch tankou nou an. Mwen se yon gran limena m ye, ou pa wè sa? Èske ou pa wè m? Hein? Sa bon sa w ye, sa bon sa w ye. Ou pa wè sa m ye, se yon gran limena m ye? M pa janm gen dè masisi tande frè. Kiyès ki di w se masisi m ye? Ou pa wè se yon gran limena m ye? Hey! Gad yon ti kokorat! Gad yon ti pye blanch mesye gran sa avè m. Pa sa avè m tande, genlè w pa sou gran limena k la. Yo, mwen Hey! Hey! Plip! Gad yon kokorat mesye! Mwen m pa janm fonksyone ak kokorat non mwen menm. M bezwen konnen si nan katye a se pa gason. Gad yon ti pye blanch mesye. Epi pa janm konsa m tande frè. Atche! Mwen pwopoz fanm la, m konnen gason ye frè. Men ti kokorat la fè m gen pipi wi. M tèlman ti kokorat la bay, ban m pipi papa. Yon ti kokot pou moun mesye. Pa janm sa avèm lè wap sou katye a tande. Oh. God have mercy. Bon isit m pè nèg isit. Nèg gen isi. Nèg isi yo anpil. Men sa ke Tchema. John ranje kamera sou mwen John ranjel John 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 pitit gason m ranje kamera sou mwen eske m bon ok. Mwen m konprann bagay la son bagay ki senp, poutan bagay la trè konplike.